Ou di m ta tounen nan piman sa ankò. Ebyen, ou pa tounen nan piman la, se desizyon e nan ou menm. Chè, m pap ba w manti, men m pap regrèt mwen. Paske m pap regrèt. Ya. Ou prè pou repons la? Ebyen repons la se non, wi Benji, non. Oh! Bonjou, bonswa tout fanatik, tout abòne Kèlrizo Studio. E nou la sou plato a pou yon dezyèm fwa pou nou kontinye avèk L'Horizon du Plaisir. Se yon plezi pou mwen menm la e pou m prezante nou show sa. E non pa m se Kèlo Design e nou pral frape. E n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Jan nou wè a la, jèn atis, jèn talan ki sou plato avèk nou la jodi a se Benji Love. Benji Love. E Benji Love, bonswa, kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Nou anfòm, gras a Dye, anfòm. E nou pral fè yon ti konvèse antre nou menm pou nou konnen kòman bagay yo ye. M espere ou mete w alèz, Ya, m alèz. Ou mete w trankil pou nou ka byen pase nan epizòd sa. M alèz, m alèz. E tousuit n ap antre nan kesyon yo. Benji Love, e jan m te poze w kesyon talè a, m te di w mete w alèz, men ak ki santiman ou menm ou sou plato avèk mwen jodi a, ou nan show a? M avèk yon santiman ki pozitif. Vle di tout bagay ki vini w ap pran yo pozitif. Ya, pozitif. M ap antre nan kesyon yo Benji Love. E defini tèt ou an 3 mo Benji Love. Senserite. Senserite. Epi obeyisan, entèlijan. Entèlijan. Ki vle di, avèk 3 mo sa ou defini tèt ou. Ya. Se byen. E ki bon non ou Benji Love? Robenson Jolivet. Robenson Jolivet. Jolivet. E ki manje prefere ou? Manje prefere m se diri, sòs pwa, epi legim vyann. Vle di, li gen dwa nenpòt legim. Ya. Diri, sòs pwa. Ya. Ok, ok. E ki atis feminen oubyen maskilen nan HMI la oubyen entènasyonal ki prefere w, ou wè moun sa ou renmen jan l travay, ou ta renmen vin menm jan avèk moun sa, ki tankou se yon idòl bagay. Kiyès ladan yo? Ya, li pa lòt ke Rutshelle, sa e pou feminen an. Pou maskilen an li menm ki se Baky. Baky. Ya. Ok, ok, se byen. E kounye a n ap antre nan aktè oubyen aktris. Kiyès ki prefere w? E aktè a li menm ki se The Rock. The Rock. Ya. Epi aktris la li menm ki se Carmen. Carmen. N ap frape, n ap frape. Ki vle di se moun sa yo ou swiv, se yo menm ou gade travay yo. Ya, ya. Ok. Si w ta gen chans pou retire yon bagay nan mond la, ou wè ki pa bon nan mond la, kisa l t ap ye? Li pa lòt ke ipokrizi. Ipokrizi? Ki vle di ou pa mache avèk ipokrit, ou pa renmen bagay ki ipokrizi. E si w ta gen chans mete yon bagay, kisa l t ap ye? Pou fè mond la, pou amelyore mond la, kisa l t ap ye? Senserite. Senserite. Vle di ou vle. Depi m di, depi w di senserite, m panse tout moun ap konnen. Ok. Ki animal prefere w, Benjilo? Bon, li pa lòt ke chyen. Chyen? Ok. E kòm yo di chyen an se zanmi lòm li ye, e sa k fè. Ya, se chyen. Paske chyen yo fidèl anpil. Wi, men sèlman e pa tout chyen konsa non. Non, non, non. E pa nenpòt chyen, nenpòt chyen. Depi se chyen, li fidèl. Whatever jan li ye. Depi w byen sèvi avè l, li fidèl, wi, li fidèl. Men kòmsi mwen menm se pa. Ki vle di sa m ap di w la se yon eksperyans m veki, ou konprann sa m di w la? E ki pati nan kò w ou pi renmen Benjilove? Bon, m renmen tout kò m. Ou renmen tout kò w nèt. Men ou pa gen yon pati ou pi renmen, ou pi apresye? Non, m renmen tout kò m. E ki pati ou pa renmen? Non, m pa gen yon pati m pa renmen paske m gentan di w m renmen tout kò m. Ok, m te bezwen wè ki kote w ye. Ok, ok. Ki nivo etid ou, Benjilove? Ki kote ou rive nan etid klasik ou? Non, segondè. Segondè, lè w di segondè. M kapab di tankou. Segondè a gen plizyè nivo ladan l. Tankou, men bagay yo vin chanje kounya. Paske mwen te rive nan NS 1. Paske lè yo ap di kòmsi yo menm, jan yo konn ap di l nan tan lontan. Yo pa di l konsa. Ok, ya, m konprann, m konprann. E ou rive nan, ou rive la, e mò jèn, kisa k fè ou pa kontinye? M te gentan, pou m byen di w, m te gentan prè menm pou m al nan NS 2 a, men pwoblèm ki vin pase, se paske mwen te vin isit la, epi pandan m rive isit kounya la, e pa rapò de jan bagay yo ye a, ou konprann, m pa ka kòmsi, sa vle di papye yo fò w pakèt bagay, bagay sa yo. Men, sa ap ranje paske. Ou gen ide retounen? Ya, m prale. Men se byen, se byen. Men m ta konseye w pou w retounen paske ou pa t tou fini. E ki tip de bagay ki ka motive w, Benjilove? Mizik, epi videyo blag. Mizik se motivasyon ak videyo blag. Ki vle di lè moral ou ba, se sa yo fè pou w fonksyone. Ok. E kisa w pa tolere? Kisa w pa tolere, ou p ap janm ka tolere menm? Pou yon moun ta fè w. Depi yon moun fè w bagay sa a, l ap gaye w. Bon, depi moun nan kòmsi, m kapab di w ban m manti. Bon, manti. Vle di w pa tolere manti. Non, m pa. Se byen, se byen, se byen. Pi gwo rèv ou genyen, kisa li ye, Benjilove? Pi gwo rèv mwen se fè non m rive lwen. Fè non w rive lwen. Ya. Men, pou sa fò w travay anpil wi. Anpil. M kòmanse travay pou sa tou. Men, m swete w kouraj, kontinye met men epi pou w wè sa w ap bay. Mèsi. Ok. Moun ideyal ou ta, oubyen moun ideyal ou ta dwe gen nan vi w la. Ok, moun ki ta pou nan vi w la, pou l ta ideyal pou ou, kiyès, kijan pou l ta ye, ki fason pou l ta ye, ki konpòtman pou l ta gen. Bon, m ap pale de, lè m pale de moun ki nan vi w la, se yon moun ou pral marye, moun ou renmen. Ki tip de moun sa ta dwe ye? Moun sa li menm kòmsi li pa dwe maledve. Epi. Li dwe yon moun ki saj, ou konprann, ki soumèt, epi m kapab di ki respektye. Ki respektye. Ok. Ki vle di si yon moun konsa, li enterese, l mèt rive sou. Ya, ya, moun sa m p ap ba w manti. Ok, ok. Se moun pa m. E ki pwofesyon w, Benjilove? Pwofesyon m se feroni. Feroni. Lè w di feroni. Soude. Ok. Ou konn soude? Ya, m soude. M fè kèk lòt ti bagay tou, ou konnen. Ok. Men apa de mizik la ou fè? M fè, wi, m fè mizik. Ya, m fè mizik epi, ya, kòm se feyton tou. Ah, ok. Ki vle di, kounye a, kòm ou fè mizik, ou gen aktivite sou entènèt la, e pa vre? Wi. Di m, èske ou gen yon paj oubyen yon kote pou moun ta swiv ou, pou di yo, pou moun k ap gade videyo yo ka konnen, si yo ta vle wè travay ou fè, kòman ou ye, bagay sa yo? Mwen gen, mwen gen. Tankou. Ou ka tande mizik mwen tou sou mizik ni videyo m tou m genyen sou li, ou konprann, sou chanèl sa. E ou ka antre sou Benji Love. Benji Love. Ya, chanèl la se Benji Love. Ou ka antre sou Kelo Design Studio tou. Ou konprann? Ok, ok. Instagram nan se Kelo Design Studio. Ou konprann? Ki vle di, se la moun yo ap jwenn. Ya, y ap jwenn mwen. Ok, ok. E Benji Love, kisa w panse de Bondye? Bon, m panse anpil bagay kòmsi de Bondye. Paske, an premyeman, nou konnen Bondye li menm se kreyatè a. E Bondye, se li ki chèf tout chèf. Ou konprann? Kòmsi, menm si se vre dyab la egziste, men se pa, li pa ka pi fò ke Bondye. Ou konprann? Sa vle di Bondye a, pou mwen menm, li gwo anpil, li gran. Daprè kwayans ou, daprè repons ou ban m la, ki vle di ou se yon kwayan, ou kwè nan Bondye. Ya, anpil, anpil. Se byen, ebyen kenbe la. E kòman ou wè tèt ou nan 5 an, 10 an? Di m, kòman ou wè tèt ou nan. Mwen anpil siksè. Ou anpil siksè. Ok. E kisa w prè pou w fè pou siksè sa? M prè pou m travay anpil, pou m pa dekouraje, ou konprann? M pa vle di, menm si dèfwa ou konn bagay yo, kòmsi sitiyasyon konn parèt tèlman malouk devan w, ou konprann? Ou konn menm vle kite, menm, bon, menm yon manje ou ka manje, ou ka vin menm kite l menm, ou konprann? Tèlman, sa vle di pou m byen di w, tèlman bagay yo vin konplike. Men, ou menm w ap ret fokis. Ya, m ap travay. W ap ret fokis, ou pa vle kite sa, ou p ap kite sa yo kanpe w nan wout. Non, non, m ap travay anpil pou sa. Enben, m felisite w pou mantalite sa, m panse avèk prensip sa ou di a la, w ap rive kanmenm. E, m panse, dènye kesyon m pral poze w la, Bedjilove. Ok. Kisa w panse de Kelo Design Studio? E, m panse anpil bagay de Kelo Design Studio. Men kisa? Paske Kelo Design Studio, monchè, pou m byen di w, se yon gwoup k ap fè anpil bèl travay. Ou konprann? K ap fè anpil bèl travay. E answit tou ki ede moun tou. Ya, m kapab di sa. Ki ede moun anpil. Paske m p ap ba w manti. M benefisye anpil nan Kelo Design Studio. E pou jiska mentnan toujou, sa vle di pou jiska mentnan, m poko jan kòmsi fin benefisye. Sa vle di, Kelo Design Studio se yon ekip ki djanm djanm e ki kanpe la, k ap ede w, ou konprann? Li ede anpil. E si w ta gen yon konsèy pou w ta pote pou ti mesye Kelo Design Studio, kisa l t ap ye? M kapab di mesye yo, kenbe la, pa lage, paske bagay yo se pa rete e fèmen je sèlman, men se ouvri je w plis, ou konprann, pou w wè kòman w ap avanse sou wout la. Donk, se kenbe la epi avèk plis senserite, toujou bat pou n kòmsi sa n ap fè yo, tankou nan jan nou kontinye ap fè yo a, pou n toujou kòmsi e kòmanse a toujou kontinye a menm volim nan. Ya, kontinye a menm volim nan. Se byen, se byen. Bon, jan nou wè a la, nan pati kesyon an, nou fini. Nou pral pran yon lòt pati nan show a. E n ap retounen aprè poz la. Kelo Recording Studio, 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 Studio. High Mix on the beat. Si w santi w strese, ou angaje, w santi tèt ou chaje, ou moute sou rezo a, an verite ou pa jwenn sa pou gade. Zanmi pa enkyete w, men solisyon an prè san w pou tande. Si w vle chase strès ou, se Lorizon di Plezi pou gade. Si w vle jwenn bon konsèy, se Lorizon di Plezi pou gade. Pou kouri dèyè strès, se Lorizon di Plezi pou gade. Si w vle jwenn bon konsèy, se Lorizon di Plezi pou gade. Pou kouri dèyè strès, se Lorizon di Plezi pou gade. Si gon show tout moun jwenn, li pa lòt ke Lorizon di Plezi. Konsèy k ap itil ou, w ap jwenn tout sou Lorizon di Plezi. Si gon show tout moun jwenn, li pa lòt ke Lorizon di Plezi. Konsèy k ap itil ou, w ap jwenn tout sou Lorizon di Plezi. Abòne, like, kòmante. Lè w abòne ou p ap rate anyen. Abòne, like, kòmante. Se konsa w ap ede n rive pi lwen. Abòne, like, kòmante. Lè w abòne ou p ap rate anyen. Abòne, like, kòmante. Se konsa w ap ede n rive pi lwen. Zanmi show sa fò w gade l. Pou anyen ou pa dwe rate l. Lè w fin gade l, pataje l. Se sèl fason ou ka ede n. Se Lorizon di Plezi. Show sa pot anpil souri. W ap jwenn konsèy pou grandi. Dèyè tout strès w ap kouri. Kouri, kouri. Bon, jan nou ka wè a la, nou retounen pou dezyèm pati show a. Dezyèm pati sa a, li rele Si se ou menm, kisa w t ap fè? Bendjilove, e m gen yon ti istwa tou kout pou ou, e w ap di m si e ou menm ki te nan sitiyasyon sa a, e kisa w t ap fè ladan l? Bendjilove, an nou pran yon egzanp. Ou marye avèk yon fi. Ou renmen fi sa a anpil. Ok. Ou tèlman renmen fi sa a. E ou prè pou fè tout bagay pou li nèt. Men, vin rive yon moman, fi a vin tonbe malad e ou pa ka fè anyen pou sove fi a. Afinal, lanmò pase pran fi a, fi a mouri. Ou menm ou rete, ou soufri anpil. Men apre tout soufrans sa yo, 2 ane, 3 ane pase, ou deside moun nan mouri, pa retounen ankò bagay sa yo, w ap chwazi yon lòt moun pou fè vi w. Lè w chwazi yon lòt moun, ou jwenn yon moun ki koresponn jan w ta vle l la, jan w renmen l lan, ki kontinye avè w, marye avè l, bagay sa yo. Epi vin gen yon nouvo teknoloji ki vin soti. Yo di w konsa, depi w gen kòb la, e ou menm ou dispoze avèk kòb la tou, ou ta fè sa paske ou vin pwogrese avèk moun, nouvo moun ou avè l la. Yo di w konsa, e ou sonje madanm ou te gen an, ou te renmen l anpil. Depi w gen kòb sa, teknoloji sa, l ap ede w pou w leve yon moun ki mouri. W ap ka leve yon moun ki mouri. Di m, kisa w t ap fè? Èske nan sitiyasyon sa, moun sa ou te renmen, ou te tèlman renmen an, ou pa t fin jwi avè l, ki mouri a, èske w ap pral leve l pou w kite moun ki avè w nan moman sa la? Oubyen èske w ap tou kontinye avèk moun nan ou kite moun nan ou ya ou pa ret sou li ankò? Di m, esplike m, kisa w t ap fè? Bagay yo malouk. Bagay yo malouk. Sa se yon bagay ou pa ka kouri sou li. Paske ou di m konsa, mwen te gen yon marye ansanm avè l, men pi devan li vin, li mouri. Ou tèlman renmen moun sa. Ou te marye avè l, se vre. Ou renmen l anpil, w ap fè nenpòt bagay pou li. Men li vin arive malad, li mouri. Epi apre, kòmsi apre dèzane, m vin jwenn yon lòt. Yon lòt moun. M renmen ansanm avè l. Nou marye. Ou vin rekòmanse yon lòt vi. Ya, nou rekòmanse yon lòt vi. Epi nou marye, nou vin ap viv menm kote. E ansanm avè l, m fè kòmsi m fè pwogrè. Epi, pa rapò de pwogrè sa a, kòmsi m vin fè m vin gen mwayen. Epi, sa vle di m vin gen otorizasyon kounya la pou m releve. Kounya ou vin, wi, pou releve moun ke ou te renmen an, ki vle di ou pa t gentan jwi sifizamman avè l. Ya, sa vle di m kapab, sa vle di, e kòmsi m ka di Bondye ban m yon chans pou m wè l. Ok. Pou reveye l, pou reviv avè l ankò. Pou reveye l, pou rekontinye viv avè l ankò. Nan pwotejè sa, kisa w t ap fè? Bon, sa m t ap fè nan ka sa, m p ap ba w manti. M pa t ap ka leve l. Ou pa t ap ka leve l? Non. M pa t ap fè l. E ki rezon ki fè w pa t ap ka leve l? Paske mwen gentan marye. Mwen te marye ansanm avè l, li mouri. Epi, pandan l vin mouri an, apre kèk ane, m vin renmen avèk yon lòt, m remarye ansanm avè l. La m pa peche devan Bondye. Paske moun mwen te avè l la, m te marye avè l la, li te mouri. Men kounye a, si m al leve l kounye a, sa m pral fè kounye a? M pral oblije divòse avèk lòt la, m pral tonbe nan peche. Men se sa m vle di w, e sa m di w la la, se ke se yon moun ou te renmen anpil li te ye. Se yon moun ou te renmen anpil li te ye. Se sa k fè m di w kisa w t ap fè nan kondisyon sa. Nan ka sa m pa t ap ka leve. Ou pa t ap ka leve? Non. Ou t ap tou kite l kontinye dòmi, ou pa t ap tou? Wi. Men se byen, se byen, se byen. Byen, m panse nou tande kijan Bendjy Love reponn kesyon sa a. E nan tèz sa a, kisa l t ap fè li menm si se te li menm ki te nan plas la? E nou menm, kisa nou t ap fè si se te nou menm? Ekri nan yon kòmantè epi pou nou di nou kisa nou panse, kisa nou t ap fè nan plas sa. Yon lòt kesyon, èske nou menm nou dakò, nou menm k ap gade videyo a, èske nou dakò avèk Bendjy Love oubyen nou pa dakò avèl? Kite tout sa yo nan yon kòmantè. Bon, nou retounen aprè poz la. Nan yon lòt pati nan show a, nan twazyèm pati show a ki se blag avèk devinèt. E Bendjy Love. Kòman w santi w? Kòman sansasyon an ye? Ah, m santi m alèz. Santi w alèz? Ya, m santi m alèz. Pa gen anyen ki, pa gen okenn enkonvenyan nan moman? Non, non. Ok, n ap byen pase. Enben, nan pati sa a, se ou menm ki pral esplike nou yon blag. Oubyen, se pa mwen menm, w ap esplike yon blag sou plato a pou moun k ap gade w. Ok. E m ap tande w Bendjy Love. E. Bon, vwala se, m kapab di, m madanm a mouche. Men 2 moun sa yo, yo vin arive gen yon timoun. Epi, sa k pase, pandan yo gen timoun nan, e, manman an di konsa, li mande mari l, e, ki non pou yo rele pitit la. Epi, mesye a di konsa, m pa gen non. Men vin jwenn ke mesye a. Li te gen gwo, kòmsi gwo bouch tankou jan yo di nan kreyòl la, nou lage l jan l ye a, gwo djòl. Ya. Epi, sa k vin pase, dam nan di konsa, ou pa gen non pou bay pitit la, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Lè ak de nesans li fèt, w a wè ki non k ladan l. Epi, mesye a di, m pa gen pwoblèm avè w, ou ka bay pitit ou non w vle, non w ba li a, m pa gen pwoblèm avè w. M dakò. Vrèman vre, dam nan pran papye mesye a, avèk papye pa l. Yon bon jou, l leve, l al fè ak de nesans pitit la. Lè l fin fè ak de nesans pitit la, li pote l bay mesye a, mesye a wè l, epi li wè l, men se yon ti gason timoun nan te ye. Li wè l bay pitit la non Dyòl. Dyòl? Ya, Dyòl. Piske misye gen dyòl. Sa vle di, li ba li, li kòmsi ba l non Dyòl la. Ah, ok. Li ba l non Dyòl. Ya, paske toujou ap voye misye non sa, se wa gwo dyòl ou a. Ok. Èske ou konprann? Enben, fanm sa se yon fanm ki pa respekte. Ya. Epi, se konsa, yon bon lè, ti pitit la nan jwe, bagay sa yo, li vin arive twalèt. Kounya la, bon. Dam nan, Mwen ya, dam nan t ap fè manje. Epi misye li menm tou, pou m byen di w, men l te okipe. Sa vle di li t ap travay, li pa t ka al nan pran sèvis. N al rele dam nan, l ap rele fi a, men fi a kòmsi pa okipe l. Na, lè fi a vin reponn li kòmsi yon jan nève. Li di l konsa, djòl k. Li di dam nan djòl. Misye ap rele. Li rele dam nan ap rele dam nan pou dam nan vin okipe timoun nan. Vin netwaye timoun nan. Ok. Kounya la li a fanm nan di, kisa w di m la? Li di djòl k. Sa vle di la diskisyon te mete pye epi sa w tande a. Bouyay. Relasyon kraze la. Bouyay. Relasyon kraze la. Ki vle di, mwen menm sa m tire nan leson sa, nan blag sa, se pa nenpòt non ou bay timoun. Bay timoun ou. Paske, ou konnen, lang kreyòl nou an se yon lang ki yon ti jan, kòman m ta di sa? Li danje anpil. Danje. Ki vle di, gen de non bay yon timoun, gen de lyezon ou pral fè avè l, li ka soti yon lòt bagay. Ki vle di, jan relasyon sa kraze, ou di, jan ou di nan blag relasyon an kraze a, e akoz de non an. Ya, relasyon kòmsi non an bay nan stil de blag avèk tou yon sans m kapab di pa emosyon, non an bay. Se sa ki vin mennen yon pwoblèm. Yon pwoblèm. Ya. Sa vle di chak sa yon moun ap fè, li pa dwe fè pa emosyon. Fò w panse avan. Ya. Ok, ok, se byen sa. Si w ap viv an Repiblik Dominikèn, prensipalman Santo Domingo Este, nouvèl sa se pou ou. Ou se yon jèn talan, men ou pa gen gwo mwayen, pa enkyete w, Kelo Design gen solisyon an. Si w ta vle record mizik, fè postè, fè lyrics video, etc, tcheke nou. Si w ta renmen fè photoshoot, afich, piblisite pou biznis ou, Kelo Design ap jere w byen rapid. Si telefòn ou oubyen laptop ou ap ba w pwoblèm, kit se nan software, kit se nan hardware, kontakte nou epi n ap jere w byen rapid. Ou ta renmen enstale Windows, ki nenpòt vèsyon l te ye a, oubyen ki nenpòt pwogram ou te vle a sou laptop ou, ebyen n ap ba w sa sou 2 ti chèz. Epi nan moman sa la, nou gen yon spesyal sou chak sèvis nou yo. Sa k pi bèl la, depi w record yon mizik nan stidyo Kelo Design la, l ap fè w kado yon postè gratis. Pye kout, pran devan, paske spesyal sa prèske fini. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan 829 812 86 86, 849 466 76 26, 829 812 86 86, 849 466 76 26. Kelo Design, Kelo Design, nou se èg la, vizyon nou rive pi lwen. Bon, nou rive nan lòt faz pati sa ki se devinèt. Kounya, mwen menm, m pral bay Bendjilove 2 devinèt. Si Bendjilove pa reponn, e sa a Bendjilove ap pran ladan l. Ti remèd sa a. Ou prè Bendjilove? Wi, m prè, wi m prè. Ou prè? Bendjilove. Premye devinèt m gen pou m ba w. Ok. Di m ki kesyon moun ka poze w e kesyon sa ou pap janm ka reponn li e kòman m ta di sa pa wi. Ki kesyon moun ka poze m, kesyon sa m pap janm ka reponn li pa wi. Ki kesyon l te ka ye? M ba w 2 chans. Ou gen 2 chans. Waw! Kesyon sa, sa koke nan gòj mwen. Ok, ou konn sa l ye deja, piman l ye wi. Ya, m pa konnen. Ou pa konnen? Non. Ebyen, pran ti remèd sa pou mwen, Bendjilove. Paske depi w pa konnen la, depi w pase, se li menm w ap pran. M pap ba w anpil paske m pa vle touye w. Pa gen pwoblèm. Yes! Sorry, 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 sorry. Sa rèd wi, sa rèd. Sa rèd. Ok, ok. M ap kite w. Ou pap bwè dlo? Talè, gen dlo, gen dlo. Bon ti bagay, bon ti bagay. Bon ti bagay. Chè. Bagay yo di. Bagay yo di, men dlo, men dlo. Monchè. Mèsi, mèsi. Bagay yo rèd. Rafrechi kè w, rafrechi kè w. Epi prepare w pou dezyèm nan. Ok, ok. Bon, pou m reponn, m ap reponn premye devinèt la m ba ou an. Premye devinèt la, li se, kesyon w p ap janm ka reponn pa wi. Lè yon moun poze w li, kesyon an se, èske w dòmi deja? Oubyen, èske w dòmi? Paske, imedyatman ou fin dòmi, yo poze w kesyon, ou p ap tande. Ou p ap tande, ou p ap konprann. Paske ou p ap tande, ou p ap janm ka reponn pou w di wi m dòmi. Si w di wi m dòmi, se ke ou pa t ap dòmi. Ya, ou pa t ap ka konprann. Ou p ap tande, ou konprann. Sa se premye kesyon. Ou prè pou dezyèm nan? Wi, m prè. Dezyèm nan, m pral ba w ti bagay ki pi fasil, tou fasil. Men ou konnen depi w pa konnen se piman l ye. Epi dezyèm nan plis wi. M ap tann ou. Ja, nou ka kòmanse? Nou ka kòmanse. Mèsi. M ap prepare dlo pou ou ankò. Ok, Bendjy Love. Ki bagay ki pa w? Bagay sa se pa w li ye, men moun yo, moun ki nan antouraj ou itilize l plis ke ou menm. Ki bagay ki pa m? Pa w li ye. Li apatyen a pa w. Men moun ki antouraj ou, zanmi w, fanmi w, yo itilize l plis ke ou. Ou di m ta tounen nan piman sa ankò. Ou pa tounen nan piman la, se desizyon li nan ou menm. Chè, m p ap ba w manti, men m ap ba w boul grenn mwen. Paske m p ap bwè. Ay, ay, ay. Non, m bwè pwa. M p ap ka konnen l. Ou bwè pwa? Yon bagay mwen genyen. Epi yo itilize l plis ke ou menm. Moun antouraj mwen yo itilize l plis ke mwen menm. M pa konnen. Ou pa konnen. Ebyen, Bendjy, resèt la ou konn kisa l ye. Pa gen jwèt, pa gen jwèt nan bagay. Pa gen jwèt nan bagay yo. Ay, Bendjy. Ou pa vle vide non. Ay. Pran sa, pran sa, pran sa, pran sa. E bwè pou bwè, pa gen niche la. Ou alèz, ou alèz, èske ou alèz? Talè, talè. Men dlo, men ap ba w dlo pi rèd. Men ap ba w dlo pi rèd. Ou alèz? Ya. Ou prè pou repons la? Ebyen repons la se non wi, Bendjy, non. Oh! Paske. Vrèman vre? Paske zanmi w, Bendjy, Bendjy isi, Bendjy laba, manman w, papa w, Bendjy isi, Bendjy laba. A final, yo itilize non sa plis ke ou menm. Eskize m, pèmèt mwen ba w yon blag. Non, sa e nòmal, sa e nòmal. E pa manti. Sa se klè. Se non. Ok. Ou alèz, ou alèz, ou alèz. Ya, m alèz. Ou alèz. M alèz. Fon ti pran ti souf. Waw. Kounye a, gen yon ti bagay m ap ajoute. Sa a, si w bwè piman, se ou menm ki vle. Ok. Èske ou ka ban m yon pwovèb ayisyen? Yon pwovèb ayisyen. Tankou. E pa tankou, yon pwovèb ayisyen. Non, yon pwovèb ayisyen se yon bagay ki trè senp. Jis ban m yon pwovèb ayisyen. M pa bezwen konn si l senp, si l konplike. Jis ban m. Kaka je pa linèt. Kaka je pa linèt. Ou fini, ya. Se sa l ye. Kaka je pa linèt. E, jan nou wè la moun yo, nou rive nan fen pati sa. Nou pral kontinye avèk katriyèm pati a. N ap tounen apre poz la. Bon mezanmi nou retounen apre poz la. E nan pati sa nou antre a la se jwèt. Jwèt. M pral gen yon jwèt pou Bendjy la. Si l rive reyisi avèk jwèt sa, li pap bwè piman. Men si l pa reyisi, dja nou konn sa l ye deja, se piman. Bendjy Love, ou wè m gen sirèt sa la? Ou wè longè fil ki ladann nan? M pral ba ou l, w ap mete l nan bouch ou. E alèd de lang ou, w ap rale sirèt la nan fil la rive nan bouch ou. Men pou fè sa. Fil la kòmsi k ap k ap nan bouch ou, epi w ap rale sirèt la. Pou fè sa, w ap genyen 30 segonn. 30 segonn. Si w pa gentan fini nan 30 segonn la, ou konn sa l ye deja, e piman l ye. Ann ale. Ban m al dèyè kwonomèt mwen pou m ka fonksyone. Ok. Jan nou ka wè a la, 30 segonn. Ou wè l Bendjy Love? 30 segonn. Si 30 segonn sa fini, ou pa rive sirèt la nan bouch ou. E si l tonbe, m pa ka kouri pran l mete l? Non, pa gen tonbe. Pa gen tonbe. Si w kite l tonbe, depi w kite l tonbe, ou pèdi otomatikman. Ebyen, n ap kòmanse Bendjy Love. Ya. Ok, ok. Ou fini, ou pa pran menm 20 segonn. Ou pa pran menm 20 segonn. Yes. Ou gentan fini. Ou epanye de piman. Yeah. Ebyen Bendjy Love. N ap kontinye wi la. Bon, nou retounen moun yo. E Bendjy Love. Pou yon dezyèm fwa, kòman w santi w malgre w bwè piman? Kòman w santi w ye? Bon, m p ap ba w manti, m santi m alèz. Kòman w santi w santi anbyans la? Kòman sa te ye? M renmen l, m renmen l anpil. Ou renmen l? E m p ap ba w manti, ou wè, san m te frèt kounye a l vin chofe. Ah, ok. M santi m alèz e m renmen sa anpil. Ok, ok. Ebyen Bendjy Love, e konnen nou rive nan dènye faz show a la, e nou pral tèmine. Si w ta gen yon kesyon oubyen yon konsèy pou moun k ap gade yo, kisa l t ap ye? Bon, konsèy mwen pou moun k ap gade m yo, m kapab di toujou kreye aktivite nan nou menm, kòmsi toujou bat pou n gen yon bagay pou n fè. Epi, sa m kapab di nou tou, m panse m kapab pataje videyo sa, paske nou sot wè kòman m sot bwè piman la, m p ap ba nou manti, san m cho la, tèlman cho, m pa konn pase ki sa, e m te frèt. E nan tout sa n ap fè tou, pa fè l kòmsi ak neglijans. Toujou fè l kòm avèk yon fèm desizyon. E toujou mete tout nou menm nan sa n ap fè. Bon, ou menm ki ta vle sipòte nou oubyen ede nou nan sa n ap fè a, si w renmen travay la, m panse ou ka kontakte nou nan 8 29 8 12 86 86. 8 29 8 12 86 86. Ok Bendjy Love. Ebyen, nou rive nan fen show a. E m ap di ou menm ki te chita gade videyo sa a anpil mèsi paske ou te pran tan w pou te gade nou, pou te tande nou. M panse n ap wè nan yon lòt okazyon avèk yon show ki pi bèl toujou. Nou se Kè Lodizay Studio.